Medam, mesye, se yon plezi pou mwen e jodi an pou m kapab avèk nou nan yon nouvo videyo. Ou menm k ap gade videyo sa nan maten, bonjou. Si se nan aprè midi ou nan aswè, bonswa. Mwen kontan avèk nou pou m pote yon bèl videyo e mwen pral montre nou kòman pou kreye yon kont Snapchat. E mwen te gen yon fan mwen, yon abòne ki te kite kòmantè sa, alò m ap fè l plezi. E mwen konnen videyo sa l ap kapab itil plizyè lòt moun ki ta gen pwoblèm sa tou. E ebyen jodi an la, nou pral wè kòman n ap kapab regle e pwoblèm sa ansanm. Ou menm ki potko abòne, w ap voye je w anba videyo a pou wè yon bouton ki make subscribe oubyen s'abonner, n ap peze l. N ap wè ti klòch la, n ap aktive ti klòch la, n ap retire ti klòch la nan pèsonalize, n ap mete l sou tout, se yon fason pou n kapab jwenn chak grenn videyo ke m lage sou chanèl la. Nòmalman, nou prale pou nou wè kòman n ap kapab rezoud pwoblèm nan. E nou prale nan aplikasyon an la, si w potko telechaje l, w ap telechaje l. Apre sa, w ap peze enskripsyon, kòm se pou la premyè fwa, w ap enskri. W ap mete prenon w, epi pi ba la, w ap mete non de fanmi an. Apre sa, w ap peze je m'inscris et j'accepte. Mwen fin mete prenon m, apre sa, m ap mete non de fanmi mwen, ebyen, m ap peze je m'inscris. Kounye a, yo mande m yon dat de nesans, ou menm, w ap mete dat de nesans ou an. W ap mete dat de nesans ou. E nòmalman, li fin, ou fin ranpli, nòmal, ou peze. Kounye a la, yo ba w yon non, non sa, si w pa vle l, ou kapab modifye l. Si w pa modifye l, ou peze kontinye. Epi kounye a la, yo mande w pou mete yon modpas. Kounye a, sa w ap fè, w ap chwazi yon modpas, yon non, yon bagay ki yon nimewo oubyen kèlkeswa sa l te ye a, yon bagay ki ou konnen ou p ap janm bliye, ou mete l kòm modpas. W ap ekri modpas la. Apre sa, w ap peze kontinye. Ebyen, lè sa y ap mande pou rantre yon email. Lè sa w ap mete yon kont Gmail ke w genyen. Men kont Gmail sa, fòk li pa te gen yon kont Snapchat deja sou li. Nòmalman, si l gen youn deja sou li, yo pa p vle asepte l. Kòm yo pa aksepte l, yo pral mande pou mete yon lòt. Ok, mwen fin mete modpas sa. Mwen anrejistre. Kounye a la, mwen pral rantre yon adrès email. Mwen antre adrès email sa. M ap efase pou m antre yon lòt adrès email. M ap re-antre l ankò. Si yo pa aksepte l, lè sa mwen menm m ap oblije antre yon lòt. Paske mwen menm, mwen gen plizyè kont Gmail, m ap mete youn. E ke lè mwen bliye kèk ti bagay sou kont Gmail la, m pral fè bak pou m ka al chèche l. M ap eseye toujou. Si yo pa aksepte l toujou, mwen menm m ap fè bak pou m al chèche yon kont Gmail ke m genyen e ki pa gen, e ke m pa gen kont Snapchat sou li. Yo pa aksepte sa. Ban m gade. Yo di li asosye deja, mwen fè bak. Mwen prale nan paramèt, mwen pral chèche yon kont ke m genyen paske mwen bliye l. Menm si w sonje pa w la, ou kapab tou mete l. Kounye a m pral sou Google. E m ap chèche Google la nan paramèt la la. Ok, m rive sou Google. Mwen peze l. M pou m al chèche kont mwen paske mwen bliye l. Ou menm si w gen non kont lan nan tèt ou, ou kapab tou ekri l. Mwen menm se paske m bliye pa m lan, otomatikman mwen fè bak m al chèche l. Mwen bare l la, yon fason konn kòman e bagay yo ye, bon. M oblije bare kont Gmail mwen yo la. Ou menm, ou kapab tou mete pa w la si w konnen l. Nòmalman la, mwen jwenn kont lan, m ap chwazi sa m bezwen an, epi m ap retounen, ap retounen sou Snapchat, mwen pral mete kont sa. Ok, mwen ekri l la. Ebyen, lè m fin ekri l la, m ap peze kontinye. Ok, m peze kontinye ankò. Kounye a yo mande m pou m mete nimewo telefòn mwen. Kote w wè ki gen ti plis pa devan an la, pa dèyè sa, e ti sin plis la, w ap mete aryè kòd peyi kote w ye a, kòm mwen menm, se Repiblik Dominikèn mwen ye. Mwen mete l konsa. Peze kontinye. L ap balanse. Epi kounye a la, yo pral voye yon kòd pou mwen. Yo voye l la, byen rapid. M peze kontinye. E l ap balanse. Tout nimewo sa yo, se son de nimewo e ke m genyen sou kontak mwen. Ou konnen e mwen te otorize Snapchat sou kontak mwen. Alò, li di si m ka ajoute moun sa yo e sou kont Snapchat la. Paske se yon kont ou kapab chat a moun nan, ou kapab pale a moun nan, menm jan avèk lòt kont yo. M otorize de kèlke grenn ladan yo. Kounye a m ap peze kontinye. M ap otorize. Kontinye ankò. Kounye a m ap chwazi yon vizaj. Kòm se gason mwen ye, mwen chwazi vizaj yon gason. Sou bò goch la la, m chwazi vizaj gason an, w ap peze dwèt ou sou li. Tape dwèt ou sou li. Lè w fin tape dwèt ou sou li, li vin parèt konsa. Byen. N ap tann. Ok. Ok. Kounye a yo mande m pou m chwazi yon koulè vizaj. Sa depan de koulè w. Mwen menm mwen chwazi premye mwen jwenn nan sou bò goch la. Mwen chwazi l. Mwen peze wi. M pral chwazi yon teni kounye a la. E m ap chwazi nenpòt teni pou m. M ap chwazi yon teni, m chwazi youn nan teni sa yo. Ok. M ap peze anrejistre. Nòmalman ou fin peze teni an, w ap teke anrejistre, ebyen li tèmine. Ebyen kounye a m ap peze aktive. M peze otorize. Kounye a l vin parèt konsa. M peze otorize ankò. Lè w fin peze otorize. Ok. Kounye a la. E ti tonton wè ki bò ti bout ti wonn. Ti wonn sa wè ki anba a, wè gen yon ti vizaj tonton sou li, epi li gen yon grafik bò kote l. E ou kapab peze l pou al chwazi ki jan de efè ke ou bezwen si se yon foto w ap fè. E anlè a la, ou kapab e vire kamera nan sans ou vle l la, anlè nèt la, e kote gen de ti flèch youn anba youn anwo ki kwaze kole a. E se la ou kapab vire kamera nan pozisyon ou vle. Ebyen, se yon reyèl plezi pou mwen pou m te pote ti videyo sa pou nou. E pwochèn videyo mwen gen pou m pote pou nou, se kòman ou jwenn modpas ou. E lè ou gen yon nouvo telefòn oubyen ou ta bliye l, kòman pou jwenn modpas kont Snapchat ou, pou jwenn li byen rapid, pou konekte avèk Snapchat, pou pa pèdi tout bèl foto, tout bèl bagay ke ou te fè sou aplikasyon Snapchat la. E mwen kontan avèk nou, mwen renmen nou anpil, anpil love. Peace, à la prochaine.